de la Brigade de surveillance des aires protégées, BSAP. Se nou pral ba w la se. Kòmandan Jean Baptiste Joseph, nou remake ou gen yon balè nan ang rue Louverture ak Chathulé. E nou remake ke ou gen yon ekip lòt frè dam ou ki avè w nan BSAP la. Ki rezon prezans ou Mirbalè jodi a? Mèsi bokou. Pèmèt mwen salye laprès pale, ekrit e televize ki la avèk mwen. Prensipal objektif ki fè ke m la jodi a la, se pou mwen kapab bay yon pwen de près ki genyen ladan l 3 pwen esansyèl. Premye pwen an, se dabò fè prezidan dominiken an ki se Abinader konnen ke peyi Dayiti se yon peyi granmoun. Li se prezidan dominiken e nou menm gen Ariel Henry ki se prezidan nou an Ayiti an atandan, paske poko li premye minis, li prezidan alafwa. Nou wè chak kote li parèt nan entènasyonal la, l ap plede pale de Ayiti, de Ayiti. E m ap pwofite di l pa fè wont sèvi kòlè, paske l te di l fèmen fwontyè l. Lè yon chèf deta ou di w ou fè yon deklarasyon fò w respekte sa w di a. Pèp ayisyen an pa grangou, pa ka chwazi grangou pou nou di nou grangou. Se pou l di pito l ap kreye pou lajan pèp ayisyen an yo wè ke pandan fwontyè a fèmen an yo pa ka fè kòb avèk nou ankò. Se pou l di ekri y ap kriye pou lajan pèp ayisyen an, l ap wè si l ap fè yon fason pou ouvè fwontyè a, l ap fè wont sèvi kòlè. Men nou menm pèp ayisyen, nou menm si nou grangou nou pa saf e nou pa kriye grangou ba yo. Donk sa se yon bagay ki ensilte nou menm BSAP tou, paske lè ou di w ap ouvè yon koulwa pou kapab fè y al achte manje inikman, sa se yon manke degal. E mwen menm kòmandan Jean Baptiste, m deja pase twoup mwen an lòd. Depi ke nou jwenn moun ki ap pase avèk pwodui dominiken sa yo, monchè m pa kache di w pwodui sa yo y ap pèdi pye. Nou p ap pran yo, nou pa bezwen yo, men n ap boule yo tou senpleman. Paske li inaseptab. Fwontyè a fèmen, li fèmen nèt. E kanal la li menm, e nou di kanal la p ap kanpe, kanal la se fyète pèp ayisyen an, e kanal la li deklare aire protégée e zòn estratejik peyi Dayiti. Jiska nouvèl lòd, ofisyèzman deklare aire protégée peyi Dayiti, an atandan ke lè gon gouvènman serye, lè gon minis de anviwònman serye pou l ofisyèl, pou yo deklare l aire protégée ofisyèlman. Dezyèm pwen an, Donk, anvan nou pase ak dezyèm pwen an, kòmandan Jean Baptiste, donk, e pou ou menm ou estime ankenn Ayisyen nan peryòd sa pa ta dwe ap rantre Repiblik Dominikèn al achte pwodui travèse Ayiti. Non sèlman ke dega li ye, yo ka anpwazonnen nou fasilman tou. Nou tande kòman yo bay 7 Ayisyen pwazon lòt bò a. Menm si w ap gade yon videyo la kote m wè kenenpòt 20 Ayisyen, yo tiye lòt bò a. Apèn la sa pase jodi a la. Epi m ap pwofite di prezidan dominiken an sispann manje pèp ayisyen an. Lè nou tiye konsa tou manje yo. Paske se manje n ap manje ye pèp la ki pa gen anyen de defans, se manje n ap manje yo. Tou tiye yo, tou manje yo. Donk nou menm nou pa bezwen san pèp la l ap retounen ba nou la. Donk nou di ke fwontyè a fèmen, li fèmen, se prezidan dominiken ki di l fèmen e l te di sèl kondisyon pou ke fwontyè a reouvè, se il fo ke kanal la kanpe, ebyen kanal la pa kanpe, e l p ap kanpe, enben fè misye respekte pawòl li. E dezyèm pwen an li menm, li konsène polis nasyonal Dayiti a nou wè ki kanpe sou mòn ak kabrit, kote moun Plato Santral pa kapab pase, e 5 depatman sanse bloke pou yon kesyon de 2 3 ti grenn bandi a sapat ki gen zam ki vle bloke l. Anben nou menm BSAP, nou k ap debloke l e nou prè pou nou debloke l mwayennan ke lapolis nasyonal Dayiti pran responsablite ke l debloke l oubyen ke yo pa kapab retire kò nou menm pou nou kapab debloke l. Paske nou p ap asepte pou depatman nou ap soufri poutèt 2 3 ti grenn bandi a sapat ki gen zam ki pran 5 depatman an otaj. Nou di polis nasyonal Ayiti a, se oubyen yo debloke e anba mòn kabrit ale nan yo nan kapital la, m konnen yo kapab, m konnen yo rekapab ankò, oubyen ke si yo pa vle, yo pa gen volonte, ebyen ke yo retire kò nou menm BSAP pou nou debloke l. Èske si polis la pa kapab, èske BSAP yo gen volonte sifizamman pou yo rezoud pwoblèm ki anba mòn kabrit la? Depi avan yè, te gen yon twoup nan kapital la ki te mande DG Jeantel pou ba yo yon lòd pou yo kapab al debloke anba mòn kabrit. DG Jeantel te di se alèd de lapolis nasyonal ki gen cha de gè yo la, yo pa ka moute sou lapolis la konsa, paske lapolis la, nou pa gen pwoblèm avèk lapolis. Si se te bandi ki te gen cha de gè yo, a nou t ap anplwaye yon ti cha pou yo. Piske se polis nasyonal Dayiti, enben si lapolis nasyonal gen cha ki vle di yo twò kapab debloke ti bagay sa a, ke yo debloke l rapidman pou moun sikile libreman. Si yo pa kapab oubyen si yo pa vle, nou menm BSAP nou prè pou nou kapab debloke l. Men malgre cha lapolis lan prezan, men sa pa anpeche ke Sa genyen plizyè semèn la, machin yo se transbòde, yo fè 2 Mirebalais anba Mòn Kabrit e de lòt kamyonèt vin mete moun yo anba Mòn Kabrit. Ki enpresyon w pa rapò a sa? Bon, si gen transbòde, gen yon afè, bon, m tande gen yon afè de koripsyon tou, paske m tande ke menm cha de gè sa, laplipa de endividi ki ladann yo, yo ransone moun yo. Sa se, si se ta vre, se ta yon bagay pi mwen eskwokri ke nou denonse a tout fòs nou, paske gen yon fòs de lòd ki plase pou mete lòd, pa ka nan rasone moun, ap fè moun pase pou lajan. M pa kwè se vre, m pa ta swete ke se vre. Ebyen, nou pa bezwen konn si se vre, se pa vre, men sèl bagay mwen di polis nasyonal la, BSAP.